Mwen se Dorsemé Soukaina Love. Istwa sa m pral rakonte nou an tris anpil. Mwen se yon pitit kadejakè, mwen pa konnen papa m. Mwen fèt nan yon fanmi ki genyen, men se kòmsi nou pa t genyen. Aprè lanmò manman m, istwa a te repete kote ke yo te fè kadejak sou mwen tou. Ann swiv. La vie de Souka. Yon feyton de Valéus Valéry, réalisé par Smart Production. An palan de, men medam yo. Woy, medam, medam. W ap pale depi se medam nan telefòn. Hey! Woy! Anmwey, men madigra deyò. Oh, nan ki dat nou ye la? Oh! A kiyès ou ye la, twa? Avè m? M pa ta ka pale avè w. Pale, kot sa tout bagay sa yo soti? Paske se yon staff dat ou bay. Ban m esplike w yon ti bagay. Wè medam yo? Jete kout madigra. Tande cheri doudou, ban m esplike w. Ou menm k ap di mwen madigra. Mwen menm, wè jan w wè m ye la, pa gon moun ki ka kanpe anfas mwen. Sa e de bebe yo ye avè m pou n afè tande. M konprann. Avè m pou n afè. Chak fwa abiye ton sur ton, rad ou jòn, dan w jòn tout, ou konplè. Tande, ou menm ou te kwè moun ki pral dòmi, gade sa k sou ou. Vrèman, m p ap ka kanpe anfas ou vre. Kot sa pa konnen an, nan pijama pral li prale. Oh Jezi! Pijama. Bon, m ta prale mwen kontra a bagay sa yo. Sa m kontra ye, si m konnen nan wout sa m ap kontra sa yo, m pa pase non. Kounye a w bezwen ti kòb pou ale? Wi madanm. Mèsi anpil, Pa gen pwoblèm cheri. Oh, gade sa m wè la sa. Hey! M ap di w Jezi, oh! Kisa m wè sa? De papye 1000 goud dam nan ban mwen. Ki flè wè l parèt fè l ban m tout kòb sa? Oh, a pa t gentan ale. Hey! Nou genlè pa wè toujou. Bon, kote nou soti la? Kote nou soti? Madam, ou menm pa vin pale la, ou tou rasi tankou sitwon. Bon, m pa sa n ap okipe la non. Bon boutèy, ale, ou bon boutèy malta k kanpe devan nou an. Poukisa w di m sa? Bon, yon ti senp kesyon m gen pou ou. Jan n abiye fre la, n kanpe pale avèk sa yo. E pa manti w abiye fre vre. Tout sa m mete fè m byen cheri, tout sa m mete fè m byen ok. Depi sou sak sou a. Ou pa wè sa make nan rad li. Gade pou wè baby. Gade. Ma chérie, tu n'es pas belle tout de suite. Ok? Stupide. Ey, bon ou menm Souka, yo pa di l anyen. Oh, sa w te vle m di, sa m ta pral di a manman akrena yo. Ou menm silans la tande, ou toujou ap pran pòz ti fi fidèl ou. Wa ta di m sa, si m pa t pran pou ou, ou pa t ap di m sa, ou pa wè sa medam yo fè l? Mezanmi, medam yo mete l nan dans ki mele m nan pou l danse. Sa, ou menm sa k te di w met sa? Medam, m ekstrèmeman, m vrèman nève la wi. Pa pase m, sa pou m di yo a, m pa di l yo non. Ou t ap sere pou yo, ou t ap fè redi a? Ah, pitit, e pa sa k te nan tèt mwen. M pa t konnen m t ap kwaze avèk ti bagay sa yo. Ti danjè sa yo. Yo sanble a twa tèt fuck you. Ah, ann bay sa, bay sa. Ah, ann silans sou bay sa. Nou bliye afè pwogram samdi an. Oh, vrèman, vrèman. N ap toujou ale an? M prale, m prale. Afè kou, 3 zè, wi. N ap sot nan 3, 1 è? Ebyen a 3 zè, li pa. Piga nou dlo. Piga nou dlo. 6 zè? 6 zè? M pa gen bagay pou m fè lakay mwen. I don't know, sa yo pral konnen. On dimanch fò m al legliz. Vrèman? M grangou wi an pasan. Talè. Sa vle di m pa t gen dwa pale. Bon, si m pa t pale, m santi yo t ap touye w. Ou pa t ka tann nou rive nan pisin nan pou mete sa? Kòman pou m te tann nou rive nan pisin? Nou konn ki nèg ki achte sa met sou mwen? Antouka, yo met pou ou. Debare je w pitit. Oh, medam yo konn fè l, yo ka fè l, yo dechi'l. Wi, medam yo mete pou yo. Sitou sa. pa t gen tèt nich poul la, l touye l. Wi, w pa ta di kote pou l fè nich. Ou pa kwè l non? Nou pa bezwen vin esplike m sa, se devan l pou m te di l sa. Nou konprann mwen? Antouka. Nou konprann mwen, pa vin esplike m anyen. Oh! Pa esplike m anyen. Wè si n pa vle m nève la, pa esplike m anyen. Ban m di w, ban m di w, si nou te di sa, l t ap dechire w nèt. Li t ap dechire m. Bon, m te wè m prèt pou m pase pran l kounya n ap di sa. Pitit, ou pa bezwen vin leve lay la sou mwen. Pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m. Ann ale chouchou, ann ale. Woy, rann mwen ti sèvis pa manyen m. Vini, pa fè sa. Anyen l pa t ap fè non. Vini, vini cheri. Mesye, konsa menm ou frape m? Oh! E pa Jonathan? Oh, mesye, kijan w fè konn non m? Se kiyès ou ye ou menm? Ou frape m byen fò konsa, epi ou konn non m konsa, on moun ou konnen? Mwen frape w? Se kiyès ou ye menm? W ap fè m ri, mesye. E, mwen menm se Didi. Alò, se nan mo e madanm mwen fèmen kay lan. Kiyès madanm sa? M plen moun ki anfème kay nan men. Ou plen moun ki anfème kay. Dam ou sot di w ap met deyò a. Mesye, m tèlman prese la, pale vit pou m konn sa w ap di. Antouka, se kote l m sot la lòt bò a, li di m konsa w di w ap pral mete l deyò, alò m te di konsa, bon, fòk m te wè avè w, m byen kontan, se ou k frape m la, e pandan ke w frape m nan, m wè se ou menm ki t ap monte la. E pa fòt mwen non, tèlman m sou presyon, mesye, e pa fòt mwen. Ebyen, pa gen pwoblèm, ban m di w. Men sa w t ap di m menm. Madanm nan te di m li ba w randevou, pou kilè l te ba w randevou ankò? Bon, vandredi l mete m, men m pral kote l la pou m konn. E Se sur ke se mwen menm k ap ba l kòb la pou l ba w. Alò, m gen yon kòb ke m pral chèche vandredi, m p ap ka ba w l vandredi paske se nan vandredi swa m ap vini. Men, sa w vle di m la? Pa bezwen m vin kote l? Samdi maten bonè bonè w mèt pase kote l l ap ba w kòb la. Mwen menm, yon sèl mo m genyen mwen menm. Ah, m pale avè w. Ok, mesye. Ou wè w sot frape m, m pral ba w lamen. Bon, m pa konnen non, m pran l kanmenm, men fèt atansyon mwen menm, m wè jan w ye a. Ban m di w. M wè sou presyon tou. Ou pa rekonèt mwen non? Non, premye fwa m wè vizaj la, ou di m sa, m kenbe l men m pa konnen. Ebyen ou mèt kenbe pawòl mwen an tou. Ebyen ok, kanmenm m ap rive, men m pa konnen. Men mesye kenbe mwen. Samdi ki lè m di w? Samdi maten. Ebyen ok. M pa di w aprè midi, m pa di w a midi. Samdi maten, ok? Kòm se fason w abiye a montre m petèt ou ka yon moun serye, men kenbe mo mesye, silvouplè. Ou mèt mete serye a devan non an. Dènye mo m ap pran nan men w lan la, dènye fwa m ap tounen an, se non bon ou gentan ban mwen l, m pran l kanmenm, men fèt atansyon mesye. Fèt atansyon a kay mwen. Ebyen ok, m ale. Ok. Nèg la di m konsa o wi pou m kenbe mo m. M pa menm gon goud la, kòb dam nan m gentan pran, m gentan pèdi l nan aza. Bon. Chak kote gon plan A pral gon plan B. M pral degaje m nenpòt sa k pase la, se swa li met dam nan deyò jan m wè l an kolè oubyen m pa konnen paske kòb la gentan boule. Ya degaje yo. M pa nan fèmen kay. Oh, limena. Oh. M t ap rive la lòt bò a. Mesye Jonathan, kòman ou tou jwenn avè m la? Di m sa k pase non, di m sa k genyen non. M kwaze yon mesye la, li di m se mari. Li ban m yon randevou. M ta swete nou respekte nou, degaje nou. Ki randevou l ba w la menm? Bon, li ban m randevou l ap peye m kay mwen an. Nòmalman, yon lòt jou, ou menm ou te mete m yon jou, mete m apa li menm. Èske jou l ba ou a se avan jou pa m nan oubyen? Aprè, bon, m respekte l e poutèt sa m te vin, m ta pral kote w, petèt pou m konnen, èske ou menm ou okouran de sa? Ebyen ok. Paske m p ap jwe non mwen menm, nou fè m monte desann twòp. Bon, èske nou di nou p ap ba w kòb la pou M pa di sa, men nou kapab jere m, fò n konnen avè l mwen viv. Wi, nou konprann. Men ou menm tou, fò w konprann nou, si ke l ba w yon jou, m panse l ap respekte jou a. Fò l rive kote w pou l pot kòb lan ba ou epi tout bagay ap close. Ok, ou wè jounen jodi an la, m trè saj. M pale avè w trè kout. Pwochèn fwa m p ap vin konsa non. Nou konn sa. Ou wè jan w wè m trè dou an, e pa konsa tout mwen menm vre non. Paske lè m grangou, lè m bezwen kòb kay mwen an, m p ap vin konsa non. Silvouplè madam, ou menm a mesye w lan, m pa konn sa n pral fè non. Mete nou antann nou pou n peye m kòb kay mwen. Silvouplè. Paske wè mwen menm, e avè l pou m manje, avè l pou m abiye, avè l si m gon ti fanm m di nou, fòk mwen ba l yon lajan. Nou menm n ap m fè bèl moun, nou rete n ap monte desann. Kòm pa gen anyen anplis m ap di w, yo ba w yon dat pou vin dèyè kòb kay ou, tann lè dat la rive vin chèche kòb kay ou. Ok? Se kiyès? Didi, cheri. Oh, antre non, cheri. Cheri. Oh, cheri. Bebe. Kòman w ye la, bro? M anfòm wi, bebe. Vini. Sa k pase menm? Bon, tout bagay ok. Ou kwè sa? Wè, apati de jodi a la, ou trankil wi nan kay la. Ooh, mèsi cheri. Fè m kontan bebe. Fè m kontan anpil. E pou sa m te vin nan pou bebe. Paske ou konnen, e te pi gwo pwoblèm m te gen nan vi m. Petèt kòb kay mwen pa t ka peye. Ou konn sa? Wè, m konprann sa. M byen kontan. Ok. Ou konn sa k pral rive la kounye a? M pa ko konnen non. Ann ale. M pral fè kò w kontan kounye a. Sa travay la ye la menm? Ban m yon ti esplikasyon de travay la non. Ou te gentan pran moun oubyen ou poko pran moun? Fò w fè m konnen ke si w poko pran moun wi. Paske m ap ba ou yon moun pou travay la. Ya, enben, lè ke ou prè, w a fè m konnen pou m mennen moun nan pou ou. Konprann bebe bezwen. Kote m vin la toujou? Kòman w ye? Nou anfòm wi. Wi, apa w deyò baryè ou t ap sòti manman? Apa w pa a zanmi w yo jodi a? Ah, ou konnen, zanmi m yo, yo te gen yon pwogram jodi a, m te deside pa ale. Poukisa ou pa ale? Bon, m toujou konn wè w avè yo. Non, pwogram sa pa t twò enterese m, epitou m gen, ou konnen m gen pou m etidye, m pa ale. Wi. M panse m wè w pa avè yo. Nou gen yon ti pwoblèm? Non, yo pa gen pwoblèm non, byen okontrè, manman Souka san limena, yo pa t ap gen pwoblèm. Ah, ok. Dènyèman, ou te di w bezwen m, m pa t gentan vin kote w. Jodi a m t ap vin kote w. Kòm m jwenn ou deyò baryè, n ap tou pale la? Wi, n ap tou pale. E konsènan Desouka, e paske m toujou wè ke l ap gaspiye, fè gagòt ak zanmi, gaspiye lajan manman l, tou sa. Non, se manman l ki toujou ba l kòb yo wi, se pa t kòb li pran non. Enben, e pa rapò de sa ki fè m te di w ke m te bezwen, paske m toujou wè l ap fè gagòt, fè lòbèy, apil limenna parèy li yo. Ebyen, ou konnen jèn fi, depi kòb la nan men l, li oblije pase l men m pa kwè. Men ou konnen kòb la pa fasil nan moman sa, ou konprann, timoun ap pède gaspiye, gaspiye l pa fasil. Wi, men ou konnen se pa tout moun k ap konprann sa, lè ou genyen l, ou oblije gaspiye l jan yo konn di a. Se yon milyonè ba w 1000 dola, l pa fè anyen pou ou, lè l vin avè l, zanmi l yo oblije ede l gaspiye l. Men m konnen l t ap abreje manman l nan sans sa. Paske l gaspiye twòp. Bon m pa konnen, men pa kont manmi mwen menm m pou ryen nan bagay sa, m pa konn bagay boule kòb la. Paske m toujou wè l ap fè gagòt, gaspiye lajan manman l, apil zanmi. Wi, men manman l ki toujou ba l yo, men m pa. Pafwa zanmi yo pase la, menm salye yo pa ka salye moun tèlman yo limenna. Antouka, bon m pa twò konn anyen sou sijè a, men kòb yo e manman l ki ba l yo, men mwen menm m pa nan bagay boule kòb la. Men se poutèt sa zanmi l, paske m toujou wè l ap banboche ansanm avè l. Manmi, zanmi l poutèt lajan? Wi. Non, m pa de se jan, byen okontrè, ou konnen, mwen menm m pa gen moun k ap ede m, m fè tout efò m pou m travay byen lekòl la, sa vin koz nou zanmi lè l pa ka konpoze pou m ede l, men se pa pou lajan. E poutèt lajan cheri, pa fè sa. Non manmi, m pa konn anyen nan bagay lajan l. M pa t ap zanmi l pou lajan l tou. Menm toujou, zanmi yo toujou kole kole sou lòt ki plis ap fè gagòt, pran kòb manman yo, Non, epi y ap, byen olye se mwen k kole y ap sou li. pwofite. Bon manmi, li pa menm vle pale avè m. E mwen k ap fòse l pale pou l ka etidye. Zanmi l nan e pa mwen, e Tit wi k zanmi l. Ah, Tit! Wi, nou toujou ansanm. Nou tout nèt ansanm. Wi, men li pa, e pa mwen menm ki zanmi prefere l la, e Tit, pwogram yo sa Tit li fè l, lajan yo sa Tit li Men m toujou wè, m toujou wè w avè l w ap banboche avè l. Ebyen, non manmi, si nou sot lekòl ansanm, nou ka pase devan la ansanm, pafwa konn wè m tou kanpe la, m pa menm kontinye avè yo. M pa konn al boule lajan avè yo. Kounye a, si m wè w nenpòt kote, m ap oblije rale kò m, m ap lave men m, m p ap okipe w ankò, menm èd ou, menm èd mwen p ap jwenn. Bon manmi poukisa? M pa nan bagay sa ditou non. M pa nan bagay boule kòb la. Paske ou nan pil zanmi m pa konprann men si m wè yon kote m ap oblije rale kò m, m lave men m. M p ap ba w anyen ankò. E pa konsa, e pa jan w panse l la manmi. Timoun yo nan lekòl la ansanm avè m. Èske m ka pa janm fè zanmi? Y ap fè menm wout avè m. M oblije mache ansanm avè yo. Enben, pa gen pwoblèm. Deja w konnen w pa gen manman, w pa gen papa e sèl mwen M konn ba w èd men si m wè w de lòt kote m ap oblije ba w vag. Ebyen ok m ale wi manmi. Enben ok cheri. Ok pa gen pwoblèm non. Dakò manmi. Ok cheri. Sa ki jwe men? A don si jwe tan dat m pa wè w men. Sa ki gen men? Yo, fè sa k bon men. Kote sa, m ap swiv alo ou menm depi. Kòman w lokalize bitche la men? Ou konnen papa.